Sòm 3. Seyè, ala anpil lènmi m yo anpil! Ala anpil moun k ap leve dèyè m yo anpil! Ala anpil moun k ap pale sou mwen yo anpil! Y ap di, A, Bondye pap delivre l. Men ou menm, Seyè, w ap toujou pran defans mwen, w ap fè m genyen batay la. Ou pap kite m wont devan lènmi m yo. Mwen rele Seyè a ak tout fòs mwen. Li rete sou mòn ki apa pou li a, li reponn mwen. Mwen kouche, mwen dòmi, mwen leve an byen, paske Seyè a ap soutni mwen. Mwen pa pè tout kantite moun sa yo ki sène m toupatou. Leve non, Seyè! Sove m non, Bondye mwen! Ou bay tout lènmi m yo yon souflèt, ou kase dan mechan yo. Se ou menm sèl, Seyè, ki ka sove nou. Beni tout pèp ou a. Sòm 23. Seyè a se gadò mwen, mwen pap janm manke anyen. Kote zèb yo pi bèl, se la li fè m pran repo. Kote dlo a koule poze, se la li mennen m bwè. Li fè m reprann fòs, li fè m mache nan chemen dwat, pou sa sèvi yon lwanj pou non li. Menm si m ap pase nan yon ravin kote ki fè nwa anpil, mwen pap pè anyen, paske, Seyè, ou la avèk mwen. Se baton ou ak gòl ou ki fè kè m pa kase. Ou pare yon tab pou mwen devan je tout lènmi m yo. Ou resevwa m, ou fè kè m kontan, ou ban m tout sa m bezwen. Wi, mwen konnen w ap toujou renmen m, w ap toujou bon pou mwen pandan tout lavi m. Se lakay ou m ap rete tout tan, tout tan. Sòm 90. Seyè, ou te toujou yon pwoteksyon pou nou depi sou tan zansèt nou yo jouk koulye a. Anvan menm ou te kreye mòn yo, anvan ou te fè latè ak tout sa ki ladan l, depi tout tan ak pou tout tan, se Bondye ou ye. Ou di moun se pou yo tounen sa yo te ye, ou fè yo tounen pousyè ankò. 1000 an pa anyen pou ou, se tankou yon jou, se tankou jounen ayè ki fin pase a. Se tankou yon ti kadè nan mitan lannuit. Ou fè yo pase tankou yon rèv, tankou yon pye zèb ki leve yon jou maten. Li grandi, li fleri, nan aswè li fennen, li cheche. Lè ou an kòlè, se fini ou fini ak nou. Lè ou move, ou fè kè nou kase. Ou mete devan je ou tout sa nou fè ki mal. Ou mete peche nou fè an kachèt yo aklè devan ou. Ou koupe sou lavi nou paske ou an kòlè. Anvan nou bat je nou, lavi nou fini. Dènye bout nou se 70 an. Si nou gen bon sante, n a wè 80 tan. Men, avantaj nou jwenn nan tout sa, se sèlman tray ak mizè. Talè konsa nou fin viv, n al fè wout nou. Kilès ki konnen jan ou ka an kòlè? Kilès ki konnen jan pou yo pè ou lè ou move? Montre nou pou nou pa bliye jan lavi nou kout, pou nou kapab chache konprann tout bagay. Seyè, kilè w a tounen? Gen pitye pou sèvitè ou yo. Chak maten, voye benediksyon ou sou nou. Konsa, n a chante, n a toujou gen kè kontan. Koulye a, fè kè nou kontan pou menm kantite jou ou te ban nou lapenn, pou menm kantite lane nou te pase nan mizè. Fè moun k ap sèvi ou yo wè sa ou ka fè. Fè pitit pitit yo wè jan ou gen pouvwa. Seyè, Bondye nou, pa sispann ban nou favè ou. Fè nou reyisi nan tout sa n ap fè. Wi, fè nou reyisi nan tout sa n ap fè. Sòm 91. Moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa a, ka di Seyè a, Se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen. Ou se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se li menm ki pap kite ou pran nan pèlen, ki pap kite maladi ki pou touye ou tonbe sou ou. L ap kouvri ou anba zèl li. anyen p ap rive ou kote ou kache a. L ap toujou kenbe pawòl li, se sa ki pwoteksyon ou, se sa ki defans ou. Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit, ni kè ou pa bezwen kase pou malè ki ka rive ou lajounen. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch ou, 10 000 sou bò dwat ou, anyen p ap rive ou. W ap rete konsa, w a gade, w a wè jan y ap bay mechan yo sa yo merite. Paske ou pran Seyè a pou defans ou, paske ou pran Bondye ki anwo nan syèl la pou pwoteksyon ou. Okenn malè p ap rive ou, okenn mechan p ap ka pwoche bò kot kay ou. Bondye ap pase zanj li yo lòd pou yo veye sou ou, pou yo pwoteje ou kote ou pase. Y ap pote ou nan men yo, pou ou pa kase zòtèy pye ou sou okenn wòch. W ap mache sou lyon ak sou sèpan, w ap kraze jenn ti lyon yo ak eskòpyon yo anba pye ou. Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen, m ap pwoteje moun ki konnen mwen. Lè l rele m, m ap reponn li. Lè l nan tray, m ap la avèk li. M ap delivre l, m ap fè yo respekte l, m ap fè l viv lontan, m a fè l wè jan m ap delivre l. Sòm 121. Mwen leve je m mwen gade mòn yo, mwen di, Ki bò m a jwenn sekou? Sekou mwen sòti nan men Seyè a, se li menm ki fè syèl la ak latè a. Li p ap kite pye ou chape, moun k ap veye sou ou a p ap janm dòmi. Moun k ap veye sou pèp Izrayèl la p ap kabicha, li p ap dòmi. Se Seyè a k ap veye sou ou, l ap kanpe bò dwat ou tankou lonbraj ou. Se li ki tout pwoteksyon ou. Lajounen, solèy la p ap fè ou anyen, lannuit, lalin nan p ap fè ou anyen. Seyè a ap pwoteje ou pou anyen pa rive ou. Li p ap kite anyen rive ou. L ap pwoteje ou kit w ap antre, kit w ap sòti, depi koulye a ak pou tout tan. Sòm 3. Seyè, ala anpil lènmi m yo anpil! Ala anpil moun k ap leve dèyè m yo anpil! Ala anpil moun k ap pale sou mwen yo anpil! Y ap di, A, Bondye p ap delivre l. Men ou menm, Seyè, w ap toujou pran defans mwen, w ap fè m genyen batay la. Ou p ap kite m wont devan lènmi m yo. Mwen rele Seyè a ak tout fòs mwen. Li rete sou mòn ki apa pou li a, li reponn mwen. Mwen kouche, mwen dòmi, mwen leve an byen, paske Seyè a ap soutni mwen. Mwen pa pè tout kantite moun sa yo ki sène m toupatou. Leve non, Seyè! Sove m non, Bondye mwen! Ou bay tout lènmi m yo yon souflèt, ou kase dan mechan yo. Se ou menm sèl, Seyè, ki ka sove nou. Beni tout pèp ou a. Sòm 23. Seyè a se gadò mwen, mwen p ap janm manke anyen. Kote zèb yo pi bèl, se la li fè m pran repo. Kote dlo a koule poze, se la li mennen m bwè. Li fè m reprann fòs. Li fè m mache nan chemen dwat, pou sa sèvi yon lwanj pou non li. Menm si m ap pase nan yon ravin kote ki fè nwa anpil, mwen p ap pè anyen, paske, Seyè, ou la avèk mwen. Se baton ou ak gòl ou ki fè kè m pa kase. Ou pare yon tab pou mwen devan je tout lènmi m yo. Ou resevwa m, ou fè kè m kontan, ou ban m tout sa m bezwen. Wi, mwen konnen w ap toujou renmen m, w ap toujou bon pou mwen pandan tout lavi m. Se lakay ou m ap rete tout tan, tout tan. Sòm 90. Seyè, ou te toujou yon pwoteksyon pou nou depi sou tan zansèt nou yo jouk koulye a. Anvan menm ou te kreye mòn yo, anvan ou te fè latè ak tout sa ki ladan l, depi tout tan ak pou tout tan, se Bondye ou ye. Ou di moun se pou yo tounen sa yo te ye, ou fè yo tounen pousyè ankò. 1000 an pa anyen pou ou, se tankou yon jou, se tankou jounen ayè ki fin pase a. Se tankou yon ti kadè nan mitan lannuit. Ou fè yo pase tankou yon rèv, tankou yon pye zèb ki leve yon jou maten. Li grandi, li fleri, Nan aswè li fennen, li cheche. Lè ou an kòlè, se fini ou fini ak nou. Lè ou move, ou fè kè nou kase. Ou mete devan je ou tout sa nou fè ki mal. Ou mete peche nou fè an kachèt yo aklè devan ou. Ou koupe sou lavi nou paske ou an kòlè. Anvan nou bat je nou, lavi nou fini. Dènye bout nou se 70 an. Si nou gen bon sante, n a wè 80 tan. Men, avantaj nou jwenn nan tout sa, se sèlman tray ak mizè. Talè konsa nou fin viv, n al fè wout nou. Kilès ki konnen jan ou ka an kòlè? Kilès ki konnen jan pou yo pè ou lè ou move? Montre nou pou nou pa bliye jan lavi nou kout, pou nou kapab chache konprann tout bagay. Seyè, kilè w a tounen? Gen pitye pou sèvitè ou yo. Chak maten, voye benediksyon ou sou nou. Konsa, n a chante, n a toujou gen kè kontan. Koulye a, fè kè nou kontan pou menm kantite jou ou te ban nou lapenn, pou menm kantite lane nou te pase nan mizè. Fè moun k ap sèvi ou yo wè sa ou ka fè. Fè pitit pitit yo wè jan ou gen pouvwa. Seyè, Bondye nou, pa sispann ban nou favè ou. Fè nou reyisi nan tout sa n ap fè. Wi, fè nou reyisi nan tout sa n ap fè. Sòm 91. Moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa a, ka di Seyè a, Se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen. Ou se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se li menm ki pap kite ou pran nan pèlen, ki pap kite maladi ki pou touye ou tonbe sou ou. L ap kouvri ou anba zèl li, anyen pap rive ou kote ou kache a. L ap toujou kenbe pawòl li, se sa ki pwoteksyon ou, se sa ki defans ou. Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit, ni kè ou pa bezwen kase pou malè ki ka rive ou lajounen. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch ou, 10,000 sou bò dwat ou, anyen pap rive ou. W ap rete konsa, w a gade, w a wè jan y ap bay mechan yo sa yo merite. Paske ou pran Seyè a pou defans ou, paske ou pran Bondye ki anwo nan syèl la pou pwoteksyon ou. Okenn malè pap rive ou, okenn mechan pap ka pwoche bò kot kay ou. Bondye ap pase zanj li yo lòd pou yo veye sou ou, pou yo pwoteje ou kote ou pase. Y ap pote ou nan men yo, pou ou pa kase zòtèy pye ou sou okenn wòch. W ap mache sou lyon ak sou sèpan, w ap kraze jenn ti lyon yo ak eskòpyon yo anba pye ou. Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen, m ap pwoteje moun ki konnen mwen. Lè l rele m, m ap reponn li. Lè l nan tray, m ap la avèk li. M ap delivre l, m ap fè yo respekte l, m ap fè l viv lontan, m a fè l wè jan m ap delivre l. Sòm 121. Mwen leve je m mwen gade mòn yo, mwen di, Kibò m a jwenn sekou? Sekou mwen sòti nan men Seyè a, se li menm ki fè syèl la ak latè a. Li pap kite pye ou chape, moun k ap veye sou ou a pap janm dòmi. Moun k ap veye sou pèp Izrayèl la pap kabicha, li pap dòmi. Se Seyè a k ap veye sou ou, l ap kanpe bò dwat ou tankou lonbraj ou. Se li ki tout pwoteksyon ou. Lajounen, solèy la pap fè ou anyen, lannuit, lalin nan pap fè ou anyen. Seyè a ap pwoteje ou pou anyen pa rive ou. Li pap kite anyen rive ou. L ap pwoteje ou kit w ap antre, kit w ap sòti, depi koulye a ak pou tout tan. Sòm 3. Seyè, ala anpil lènmi m yo anpil! Ala anpil moun k ap leve dèyè m yo anpil! Ala anpil moun k ap pale sou mwen yo anpil! Y ap di, A, Bondye pap delivre l. Men ou menm, Seyè, w ap toujou pran defans mwen, w ap fè m genyen batay la. Ou pap kite m wont devan lènmi m yo. Mwen rele Seyè a ak tout fòs mwen. Li rete sou mòn ki apa pou li a, li reponn mwen. Mwen kouche, mwen dòmi, Mwen leve an byen, paske Seyè a ap soutni mwen. Mwen pa pè tout kantite moun sa yo ki sène m toupatou. Leve non, Seyè! Sove m non, Bondye mwen! Ou bay tout lènmi m yo yon souflèt, ou kase dan mechan yo. Se ou menm sèl, Seyè, ki ka sove nou. Beni tout pèp ou a. Sòm 23. Seyè a se gadò mwen, mwen p'ap janm manke anyen. Kote zèb yo pi bèl, se la li fè m pran repo. Kote dlo a koule poze, se la li mennen m bwè. Li fè m reprann fòs. Li fè m mache nan chemen dwat, pou sa sèvi yon lwanj pou non li. Menm si m ap pase nan yon ravin kote ki fè nwa anpil, mwen pap pè anyen, paske, Seyè, ou la avèk mwen. Se baton ou ak gòl ou ki fè kè m pa kase. Ou pare yon tab pou mwen devan je tout lènmi m yo. Ou resevwa m, ou fè kè m kontan, ou ban m tout sa m bezwen. Wi, mwen konnen w ap toujou renmen m, w ap toujou bon pou mwen pandan tout lavi m. Se lakay ou m ap rete tout tan, tout tan. Sòm 90. Seyè, ou te toujou yon pwoteksyon pou nou depi sou tan zansèt nou yo jouk koulye a. Anvan menm ou te kreye mòn yo, anvan ou te fè latè ak tout sa ki ladan l, depi tout tan ak pou tout tan, se Bondye ou ye. Ou di moun se pou yo tounen sa yo te ye, ou fè yo tounen pousyè ankò. 1000 an pa anyen pou ou. Se tankou yon jou, se tankou jounen ayè ki fin pase a. Se tankou yon ti kadè nan mitan lannuit. Ou fè yo pase tankou yon rèv, tankou yon pye zèb ki leve yon jou maten. Li grandi, li fleri, nan aswè li fennen, li cheche. Lè ou an kòlè, se fini ou fini ak nou. Lè ou move, ou fè kè nou kase. Ou mete devan je ou tout sa nou fè ki mal. Ou mete peche nou fè an kachèt yo aklè devan ou. Ou koupe sou lavi nou paske ou an kòlè. Anvan nou bat je nou, lavi nou fini. Dènye bout nou se 70 an. Si nou gen bon sante, n a wè 80 tan. Men, avantaj nou jwenn nan tout sa, se sèlman tray ak mizè. Talè konsa nou fin viv, n al fè wout nou. Kilès ki konnen jan ou ka an kòlè? Kilès ki konnen jan pou yo pè ou lè ou move? Montre nou pou nou pa bliye jan lavi nou kout, pou nou kapab chache konprann tout bagay. Seyè, kilè w a tounen? Gen pitye pou sèvitè ou yo. Chak maten, voye benediksyon ou sou nou. Konsa, n a chante, n a toujou gen kè kontan. Koulye a, fè kè nou kontan pou menm kantite jou ou te ban nou lapenn, pou menm kantite lane nou te pase nan mizè. Fè moun k ap sèvi ou yo wè sa ou ka fè. Fè pitit pitit yo wè jan ou gen pouvwa. Seyè, Bondye nou, pa sispann ban nou favè ou. Fè nou reyisi nan tout sa n ap fè. Wi, fè nou reyisi nan tout sa n ap fè. Sòm 91. Moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa a, ka di Seyè a, Se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen. Ou se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se li menm ki pap kite ou pran nan pèlen, ki pap kite maladi ki pou touye ou tonbe sou ou. L ap kouvri ou anba zèl li. Anyen pap rive ou kote ou kache a. L ap toujou kenbe pawòl li, se sa ki pwoteksyon ou, se sa ki defans ou. Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit, ni kè ou pa bezwen kase pou malè ki ka rive ou lajounen. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch ou, 10 000 sou bò dwat ou, anyen pap rive ou. W ap rete konsa, w a gade, w a wè jan y ap bay mechan yo sa yo merite. Paske ou pran Seyè a pou defans ou, paske ou pran Bondye ki anwo nan syèl la pou pwoteksyon ou. pwoteksyon ou. Okenn malè p ap rive ou, okenn mechan p ap ka pwoche bò kot kay ou. Bondye ap pase zanj li yo lòd pou yo veye sou ou, pou yo pwoteje ou kote ou pase. Y ap pote ou nan men yo, pou ou pa kase zòtèy pye ou sou okenn wòch. W ap mache sou lyon ak sou sèpan. W ap kraze jenn ti lyon yo ak eskòpyon yo anba pye ou. Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen. M ap pwoteje moun ki konnen mwen. Lè l rele m, m ap reponn li. Lè l nan tray, m ap la avèk li. M ap delivre l, m ap fè yo respekte l, m ap fè l viv lontan, m a fè l wè jan m ap delivre l. Sòm 121. Mwen leve je m mwen gade mòn yo, mwen di, Ki bò m a jwenn sekou? Sekou mwen sòti nan men Seyè a, se li menm ki fè syèl la ak latè a. Li p ap kite pye ou chape, moun k ap veye sou ou a p ap janm dòmi. Moun k ap veye sou pèp Izrayèl la p ap kabicha, li p ap dòmi. Se Seyè a k ap veye sou ou, l ap kanpe bò dwat ou tankou lonbraj ou. Se li ki tout pwoteksyon ou. Lajounen, solèy la p ap fè ou anyen, lannuit, lalin nan p ap fè ou anyen. Seyè a ap pwoteje ou pou anyen pa rive ou. Li p ap kite anyen rive ou. L ap pwoteje ou kit w ap antre, kit w ap sòti, depi koulye a ak pou tout tan. Sòm 3. Seyè, ala anpil lènmi m yo anpil! Ala anpil moun k ap leve dèyè m yo anpil! Ala anpil moun k ap pale sou mwen yo anpil! Y ap di, A, Bondye p ap delivre l. Men ou menm, Seyè, w ap toujou pran defans mwen, w ap fè m genyen batay la. Ou p ap kite m wont devan lènmi m yo. Mwen rele Seyè a ak tout fòs mwen. Li rete sou mòn ki apa pou li a, li reponn mwen. Mwen kouche, mwen dòmi, mwen leve an byen, paske Seyè a ap soutni mwen. Mwen pa pè tout kantite moun sa yo ki sène m toupatou. Leve non, Seyè! Sove m non, Bondye mwen! Ou bay tout lènmi m yo yon souflèt, ou kase dan mechan yo. Se ou menm sèl, Seyè, ki ka sove nou. Beni tout pèp ou a. Sòm 23. Seyè a se gadò mwen, mwen p ap janm manke anyen. Kote zèb yo pi bèl, se la li fè m pran repo. Kote dlo a koule poze, se la li mennen m bwè. Li fè m reprann fòs. Li fè m mache nan chemen dwat, pou sa sèvi yon lwanj pou non li. Menm si m ap pase nan yon ravin kote ki fè nwa anpil, mwen p ap pè anyen, paske, Seyè, ou la avèk mwen. Se baton ou ak gòl ou ki fè kè m pa kase. Ou pare yon tab pou mwen devan je tout lènmi m yo. Ou resevwa m, ou fè kè m kontan, ou ban m tout sa m bezwen. Wi, mwen konnen w ap toujou renmen m, w ap toujou bon pou mwen pandan tout lavi m. Se lakay ou m ap rete tout tan, tout tan. Sòm 90. Seyè, ou te toujou yon pwoteksyon pou nou depi sou tan zansèt nou yo jouk koulye a. Anvan menm ou te kreye mòn yo, anvan ou te fè latè ak tout sa ki ladan l, depi tout tan ak pou tout tan, se Bondye ou ye. Ou di moun se pou yo tounen sa yo te ye, ou fè yo tounen pousyè ankò. 1000 an pa anyen pou ou, se tankou yon jou, se tankou jounen ayè ki fin pase a. Se tankou yon ti kadè nan mitan lannuit. Ou fè yo pase tankou yon rèv, tankou yon pye zèb ki leve yon jou maten. Li grandi, li fleri, nan aswè li fennen, li cheche. Lè ou an kòlè, se fini ou fini ak nou. Lè ou move, ou fè kè nou kase. Ou mete devan je ou tout sa nou fè ki mal. Ou mete peche nou fè an kachèt yo aklè devan ou. Ou koupe sou lavi nou paske ou an kòlè. Anvan nou bat je nou, lavi nou fini. Dènye bout nou se 70 an. Si nou gen bon sante, n a wè 80 tan. Men, avantaj nou jwenn nan tout sa, se sèlman tray ak mizè. Talè konsa nou fin viv, n al fè wout nou. Kilès ki konnen jan ou ka an kòlè? Kilès ki konnen jan pou yo pè ou lè ou move? Montre nou pou nou pa bliye jan lavi nou kout, pou nou kapab chache konprann tout bagay. Seyè, kilè w a tounen? Gen pitye pou sèvitè ou yo. Chak maten, voye benediksyon ou sou nou. Konsa, n a chante, n a toujou gen kè kontan. Koulye a, fè kè nou kontan pou menm kantite jou ou te ban nou lapenn, pou menm kantite lane nou te pase nan mizè. Fè moun k ap sèvi ou yo wè sa ou ka fè. Fè pitit pitit yo wè jan ou gen pouvwa. Seyè, Bondye nou, pa sispann ban nou favè ou. Fè nou reyisi nan tout sa n ap fè. Wi, fè nou reyisi nan tout sa n ap fè. Sòm 91. Moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa a, ka di Seyè a, Se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen. Ou se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se li menm ki pap kite ou pran nan pèlen, ki pap kite maladi ki pou touye ou tonbe sou ou. L ap kouvri ou anba zèl li, anyen pap rive ou kote ou kache a. L ap toujou kenbe pawòl li, se sa ki pwoteksyon ou, se sa ki defans ou. Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit, ni kè ou pa bezwen kase pou malè ki ka rive ou lajounen. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch ou, 10 000 sou bò dwat ou, anyen pap rive ou. W ap rete konsa, w a gade, w a wè jan y ap bay mechan yo sa yo merite. Paske ou pran Seyè a pou defans ou, paske ou pran Bondye ki anwo nan syèl la pou pwoteksyon ou. Okenn malè pap rive ou, okenn mechan pap ka pwoche bò kot kay ou. Bondye ap pase zanj li yo lòd pou yo veye sou ou, pou yo pwoteje ou kote ou pase. Y ap pote ou nan men yo, pou ou pa kase zòtèy pye ou sou okenn wòch. W ap mache sou lyon ak sou sèpan, w ap kraze jenn ti lyon yo ak eskòpyon yo anba pye ou. Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen, m ap pwoteje moun ki konnen mwen. Lè l rele m, m ap reponn li. Lè l nan tray, m ap la avèk li. M ap delivre l, m ap fè yo respekte l, m ap fè l viv lontan, m a fè l wè jan m ap delivre l. Sòm 121. Mwen leve je m mwen gade mòn yo, mwen di, Ki bò m a jwenn sekou? Sekou mwen sòti nan men Seyè a, se li menm ki fè syèl la ak latè a. Li pap kite pye ou chape, moun k ap veye sou ou a pap janm dòmi. Moun k ap veye sou pèp Izrayèl la pap kabicha, li pap dòmi. Se Seyè a k ap veye sou ou, l ap kanpe bò dwat ou tankou lonbraj ou. Se li ki tout pwoteksyon ou. Lajounen, solèy la pap fè ou anyen, lannuit, lalin nan pap fè ou anyen. Seyè a ap pwoteje ou pou anyen pa rive ou. Li pap kite anyen rive ou. L ap pwoteje ou kit w ap antre, kit w ap sòti, depi koulye a ak pou tout tan. Sòm 3. Seyè, ala anpil lènmi m yo anpil! Ala anpil moun k ap leve dèyè m yo anpil! Ala anpil moun k ap pale sou mwen yo anpil! Y ap di, A, Bondye pap delivre l. Men ou menm, Seyè, w ap toujou pran defans mwen, w ap fè m genyen batay la. Ou pap kite m wont devan lènmi m yo. Mwen rele Seyè a ak tout fòs mwen. Li rete sou mòn ki apa pou li a, li reponn mwen. Mwen kouche, mwen dòmi, mwen leve an byen, paske Seyè a ap soutni mwen. Mwen pa pè tout kantite moun sa yo ki sène m toupatou. Leve non, Seyè! Sove m non, Bondye mwen! Ou bay tout lènmi m yo yon souflèt, ou kase dan mechan yo. Se ou menm sèl, Seyè, ki ka sove nou. Beni tout pèp ou a. Sòm 23. Seyè a se gadò mwen, mwen pap janm manke anyen. Kote zèb yo pi bèl, se la li fè m pran repo. Kote dlo a koule poze, se la li mennen m bwè. Li fè m reprann fòs. Li fè m mache nan chemen dwat, pou sa sèvi yon lwanj pou non li. Menm si m ap pase nan yon ravin kote ki fè nwa anpil, mwen p ap pè anyen, paske, Seyè, ou la avèk mwen. Se baton ou ak gòl ou ki fè kè m pa kase. Ou pare yon tab pou mwen devan je tout lènmi m yo. Ou resevwa m, ou fè kè m kontan, ou ban m tout sa m bezwen. Wi, mwen konnen w ap toujou renmen m, w ap toujou bon pou mwen pandan tout lavi m. Se lakay ou m ap rete tout tan, tout tan. Sòm 90. Seyè, ou te toujou yon pwoteksyon pou nou depi sou tan zansèt nou yo jouk koulye a. Anvan menm ou te kreye mòn yo, anvan ou te fè latè ak tout sa ki ladan l, depi tout tan ak pou tout tan, se Bondye ou ye. Ou di moun se pou yo tounen sa yo te ye, ou fè yo tounen pousyè ankò. 1000 an pa anyen pou ou. Se tankou yon jou, se tankou jounen ayè ki fin pase a. Se tankou yon ti kadè nan mitan lannuit. Ou fè yo pase tankou yon rèv, tankou yon pye zèb ki leve yon jou maten. Li grandi, li fleri, nan aswè li fennen, li cheche. Lè ou an kòlè, se fini ou fini ak nou. Lè ou move, ou fè kè nou kase. Ou mete devan je ou tout sa nou fè ki mal. Ou mete peche nou fè an kachèt yo aklè devan ou. Ou koupe sou lavi nou paske ou an kòlè. Anvan nou bat je nou, lavi nou fini. Dènye bout nou se 70 an. Si nou gen bon sante, n a wè 80 an. Men, avantaj nou jwenn nan tout sa, se sèlman tray ak mizè. Talè konsa nou fin viv, n al fè wout nou. Kilès ki konnen jan ou ka an kòlè? Kilès ki konnen jan pou yo pè ou lè ou move? Montre nou pou nou pa bliye jan lavi nou kout, pou nou kapab chache konprann tout bagay. Seyè, kilè w a tounen? Gen pitye pou sèvitè ou yo. Chak maten, voye benediksyon ou sou nou. Konsa, n a chante, n a toujou gen kè kontan. Koulye a, fè kè nou kontan pou menm kantite jou ou te ban nou lapenn, pou menm kantite lane nou te pase nan mizè. Fè moun k ap sèvi ou yo wè sa ou ka fè. Fè pitit pitit yo wè jan ou gen pouvwa. Seyè, Bondye nou, pa sispann ban nou favè ou. Fè nou reyisi nan tout sa n ap fè. Wi, fè nou reyisi nan tout sa n ap fè. Sòm 91. Moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa a, ka di Seyè a, Se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen. Ou se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se li menm ki pap kite ou pran nan pèlen, ki pap kite maladi ki pou touye ou tonbe sou ou. L ap kouvri ou anba zèl li, anyen pap rive ou kote ou kache a. L ap toujou kenbe pawòl li, se sa ki pwoteksyon ou, se sa ki defans ou. Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit, ni kè ou pa bezwen kase pou malè ki ka rive ou lajounen. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch ou, 10 000 sou bò dwat ou, anyen pap rive ou. W ap rete konsa, w a gade, w a wè jan y ap bay mechan yo sa yo merite. Paske ou pran Seyè a pou defans ou, paske ou pran Bondye ki anwo nan syèl la pou pwoteksyon ou. Okenn malè pap rive ou, okenn mechan pap ka pwoche bò kot kay ou. Bondye ap pase zanj li yo lòd pou yo veye sou ou, pou yo pwoteje ou kote ou pase. Y ap pote ou nan men yo, pou ou pa kase zòtèy pye ou sou okenn wòch. W ap mache sou lyon ak sou sèpan, w ap kraze jenn ti lyon yo ak eskòpyon yo anba pye ou. Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen, m ap pwoteje moun ki konnen mwen. Lè l rele m, m ap reponn li. Lè l nan tray, m ap la avèk li. M ap delivre l, m ap fè yo respekte l, m ap fè l viv lontan, m a fè l wè jan m ap delivre l. Sòm 121. Mwen leve je m mwen gade mòn yo. Mwen di, Ki bò m a jwenn sekou? Sekou mwen sòti nan men Seyè a, se li menm ki fè syèl la ak latè a. Li pap kite pye ou chape. Moun k ap veye sou ou a pap janm dòmi. Moun k ap veye sou pèp Izrayèl la pap kabicha, li pap dòmi. Se Seyè a k ap veye sou ou. L ap kanpe bò dwat ou tankou lonbraj ou. Se li ki tout pwoteksyon ou. Lajounen, solèy la pap fè ou anyen. Lannuit, lalin nan pap fè ou anyen. Seyè a ap pwoteje ou pou anyen pa rive ou. Li pap kite anyen rive ou. L ap pwoteje ou kit w ap antre, kit w ap sòti, depi koulye a ak.